moun, se Mister Lepan pou yon nouvo video. Alò, nou konnen ke depi se opòtinite, ebyen, mwen menm mwen la pou mwen prezante nou opòtinite sa. Donk, sa n ap gade la, se yon ekran e ke ki genyen yon opòtinite ladan ki se AI Doge ki genyen yon pwojè sou li, kote ke ou kapab achte pou omwen 10 dola, ok, pou omwen 10 dola, e ke pou espere li brile yon zewo. Admèt ke li boule yon zewo jodi a, ebyen 10 dola lan, li kapab pase a 100 dola. Men menm jan tou si li boule 2 zewo, donk li ap pase jiska 1000 dola. Donk se konsa. Ebyen, kòman pou w kapab genyen li epi kisa li fè? Dabò, pou moun ki pa konnen, nou prale byen rapid pou nou konnen kisa ki kripto monè an. Ok, donk n ap chèche konnen kisa ki kripto monè epi pou nou kapab avanse byen rapid. Byen ke chak jou nou fè video sou sa, nou pale sou sa. Jan ke m toujou di, lòske n ap montre yon bagay, fòk nou live e ke pou nou montre li. Ok, so, si ke ou klike sou entènèt e sou e web pa w, ebyen, w ap aprann anpil bagay, w ap konnen kisa ki trading, kisa ki kripto monè, ainsi de suite. Donk, sa se, qu'est-ce que le trading? Le trading est un concept économique fondamental impliquant l'achat et la vente d'actifs. Il peut s'agir de biens et de services pour lesquels l'acheteur verse une compensation au vendeur. Dans d'autres cas, la transaction peut impliquer l'échange de biens et de services entre les parties. Donk, ou kapab deside ale li pou kont ou e fè plis rechèch sou sa ki kriptomonè. Men pou nou fè brèf, piske videyo an p ap dire plis ke 10 minit, ebyen, li enpòtan pou ou menm pou konnen kibò w ap jwenn opòtinite sa e kijan. Nòmalman, ou dwe ale sou sit wèb sa ki se OKX. Si w gen laptop, w ap monte sou laptop ou, w ap tape OKX. Ok, OKX Wallet, vwala. Sa se OKX epi welcome. Donk, w ap klike la. W ap jwenn lyen an, li disponib nan deskripsyon e ke videyo an. Donk, w ap kapab klike e ke pou enskri san okenn pwoblèm. Ok, nou prale aprann ansanm pou nou konnen e ke kòman pou enskri e kòman sa li menm li mache. Donk, lè sa, w ap kapab byen gen yon kont e ke pou regle zafè w. Donk, lyen an, li disponib nan deskripsyon videyo an. Donk, si ke ou pase dirèkteman pa yon sit wèb konsa, ebyen, ou p ap jwenn lyen, men n ap montre ou egzakteman kòman pou enskri. Ou klike, ou chwazi Ayiti, ou aksepte kondisyon an, epi ou fè swivan. Donk, si ke ou te pase pa lyen an, ebyen, yo pa t ap mande w kòd parenaj. Ok, la se yon kòd parenaj 51, ebyen, li pa bon. Sa se pa kòd parenaj pa m nan, ok. So, pou jwenn kòd parenaj pa m nan, ebyen, ou dwe klike sou lyen pa m nan pou kapab rejwenn kòd parenaj san okenn pwoblèm. Ok, nòmalman, lòske ou klike sou lyen an, li dwe ba ou egzakteman sa, vous êtes invité à nous rejoindre sur OKX. Donk, w ap wè la, ki se Jerry, e ke li fini, yo p ap montre w tout email lan. Epi, w ap resevwa 30 USDT gratis. Ebyen, ou klike sou enskri, ok? Epi, pou kòmanse, ok? So, ou chwazi peyi ou. Ok, ou chwazi peyi ou, e ke pou fè sa, ok, n ap tann Ayiti. Ok, ou chwazi peyi ou, Ayiti, ou aksepte ansanm avèk kondisyon an, ok, epi ou fè swivan. Ou konfime lokalizasyon an, e ou soti Ayiti. Nan kòd parenaj la, ou dwe jwenn li fini pa 38, li dwe kòmanse pa 72 e fini pa 38. Ok, donk se konsa e ke w ap konnen ke ou enskri e ke sou lyen parenaj nou an, ok. Epi w ap mete email ou, pa egzanp, m ap mete email mwen, ki se sa, email sa, ok. Sa se yon egzanp m ap ba nou piske m gen yon kont deja, ok. Mete email mwen, epi mwen fè enskri. Ok, mwen fè enskri. Imedyatman ke mwen enskri, yo voye yon kòd e ke sou email lan pou mwen. Ebyen, kòm yo voye yon kòd sou email lan pou mwen, mwen prale sou bwat email lan e ke pou m ka Ok. Jan ke m te di nou an, vwala, men kòd lan, OKX voye pou mwen. Kòd lan se 844 816. M ap mete kòd lan la ki se 844 816. Ok. So, yo mande m yon nimewo telefòn, ebyen, mwen dwe mete yon nimewo telefòn, nimewo telefòn nan ki se 31 e 17 34 22. Ok, y ap verifye nimewo an, m ap mete kòd lan. Ebyen, kòd lan li menm, li antre. Kounya m pral mete kòd lan ki se 9 22 2 91. Ok. Donk, mwen fè tout bagay an live e ke pou nou kapab konnen. M ap mete yon modpas de koneksyon. Ok. Kòm dabitid, m ap mete yon modpas de koneksyon. Ou dwe mete yon modpas ke ki rekòmande ansanm avèk tout sa yo di lan, lèt, chif epi senbòl. Mentnan ke mwen enskri, ebyen la mwen sou platfòm nan, ok, mwen sou platfòm echanj lan, ebyen ou kapab dekouvri tout kripto ki genyen e ou kapab verifye kont ou an. Mentnan pou verifye kont ou an, ou bezwen paspò oubyen ou bezwen yon kat idantite oubyen ou bezwen lisans. Aktyèlman la nou gen Bitcoin ki a 100 000 dola, nou gen Ethereum ki a 3997, epi nou gen OKB ki ansanm avèk 59. Yè swa ki te chite, epi ki te desann, nou pral wè, e ke yè swa ki te fè yon ti kout desann nan 58, e ke ki te pi ba, ki te pi wo tou. Ok, mentnan, nou sou e echanj lan kounya, ebyen nou prale chèche egzakteman sa e ke nou di pou achte an ki se AI Doge. Nou pral chèche AI Doge, ok, nou pral chèche AI Doge e ke pou nou kapab montre ou kòman pou achte. Ebyen ou tape sa non sa ki se AI Doge, ok, AI Doge ki se sa, ou klike sou li. Ok, AI Doge lan li ouvè dirèkteman nan espas kote pou ou menm pou fè acha. Ok, so yo pral mande ou pou achte e ke AI Doge. Pou achte, ebyen ou bezwen genyen e USDT pou achte tou. Ok. Vwala, men espas achte a. Ebyen pou achte ou bezwen gen USDT disponib. Pa egzanp, si w ap achte pou 10 dola, ou tape 10 dola. Ok, ou mete 10 dola e USDT. Ok. Ok, padon, ou mete 10 dola USDT la. Ok, 10 dola USDT, li tou ba w kantite AI Doge ke ou menm w ap achte an. Ok, ou klike sou acha. Epi, depi ke ou gen USDT an, ou fin klike sou acha, ou dwe chache e egzakteman e kou mache an. Donk, ou pa dwe pran li lòt jan, kòmsi ou tou achte li mache. Ok, donk si se nan telefòn l ap pli ye, se ou k ap klike pou yo ba w mache oubyen pou yo ba w yon lòt bagay. Ok, so w ap chwazi mache jan ke w wè l ye an. Epi w ap mete kantite USDT an jan ke mwen menm m chwazi l lan. Epi pou fè rès pwosesis yo. Mentnan se konsa w ap kapab achte AI Doge lan, ok, epi ou tann jiskaske li monte. Donk si ke jan ke m di w lan li brile yon zewo, ebyen w ap tèl manyè, si ke li boule e plis w ap tèl jan tèl manyè. Donk se konsa e ke si ke ou menm ou vle posede AI Doge lan. Nou gen yon gwoup nou fè pou sa, donk ou kapab rantre nan gwoup lan, lyen an nan deskripsyon videyo an, e pataje li antre ansanm avèk zanmi ou epi tann rekonpans yo. Donk nou tout kisa n ap tann? N ap tann yon gran ponp e ke pou nou kapab fè pwofi. Ebyen chak lè gen yon kripto ki bay avantaj e ke w ap konn sa nan gwoup lan e w ap kapab achte e ke pou fè plis pwofi ansanm avèk nou. Se te Mister Lepan pou videyo sa. A la pwochèn pou yon lòt videyo. Pa bliye abone, pataje chanèl la pou kapab genyen plis nouvèl sou sa ki gen rapò ansanm avèk kripto pou jèn e de jèn fè lajan. Mèsi, a la pwochèn.